Guy Philippe Abibi nan yon reyinyon jodi an pou revolisyon premye oktòb la. Vin tande sa k te pase nan reyinyon sa. Anpil pawòl pale, anpil bagay di. Bonswa mesye le prezidan. Ex prizonye, mwen menm m envite w la, se paske m tande, m pa nan anpil pale avè w, se paske m tande ou pral fè revolisyon premye oktòb. Nan ki peyi? Se mwen menm avèk ameriken ki ka planifye yon bagay konsa Guy Philippe. Se yon prizonye w ye. Envite w nan bagay konsa. Chen sal. Men, Abibi, m twouve w trè pèmèt bagay peyi pral regle, kounye a w ap foure bouch ou nan sa k pa gade w. Men ou soumoun anpil Abibi. Si m ta, m konnen sa k fè ou pa vle revolisyon fèt ou menm avèk ameriken, se paske nou pè m. Nou konnen sa frekan w ap fè Ayisyen yo Sendomeng nan la ou pa t ap ka fè l. E le jou m ta prezidan m ap fè w kite frekan. Ou byen di wi Guy Philippe si ou ta prezidan e ou pap janm prezidan paske son prizonye w ye se wòl prizonye pou jere ou paka dirije peyi yon chen tankou w.